Bonjou, bonswa tout moun, depandaman nan lè w gade videyo a, pa bliye ou sou chanèl pa w la, nou se Ayisyen. Jodi a mwen vini avèk ti videyo sa pou nou, pou ankouraje chak paran toujou fè pridans avèk pitit nou, sitou lè l ap pran lari. Men avan m kite nou enjoy ti videyo a, ban m kite nou konnen kòman nou ka abòne a chanèl la pou nou ka toujou jwenn tout videyo m gen pou m lage sou chanèl sa. Videyo jodi a se ti gason sa nou wè k ap mache vini an. Se yon timoun ki kapab ap soti lekòl osinon kèlkonk. La nou wè yo flèch lan desann la, li vini pou li al travèse la. Epi li fè yon panse, lè l rive la, li tounen. Epi tou l ap gade kòman li ka travèse lari a. N ap gade la, machin sa k parèt la, ble sa, li pral travèse pa dèyè l. Ann swiv. La a l vini pou l travèse epi machin blan sa gade la. Se paw! Li voye l lòt bò. Epi imedyatman nan tèt chak grenn moun, yo te ka panse misye mouri men non, misye pa mouri. N a gade la a, li leve, li vini arebò wout lan epi chofè a desann, li vini jwenn ti pitit lan bò wout lan. Epi l ap gade pou l wè si misye pa frape kèlkonk. La nou wè lòt moun ki te nan machin ble a kouri desann vin gade epi tou misye pa gen anyen. N ap gade la, moun yo ap konstate tout moun desann, moun ki t ap pase, y ap gade epi misye pa gen anyen. Donk, menm dam ki te nan machin blan an la, n ap gade li desann avèk tout yon pè, li desann, l ap mache tou dousman vin gade epi moun ki t ap pase ap avanse pou yo wè mirak sa a. Imajine w la kous machin blan sa t ap pase epi tou li voye ti pitit lan lòt bò epi tou li pa gen anyen. N ap gade la moun ki t ap pase yo ap konstate mirak sa a. Videyo sa se jis pou m fè nou konnen ke li enpòtan pou w pwoteje pitit ou, sitou lè l ap pran lari. Jodi a se kapab chans ti pitit sa, men pa w la li menm li gen dwa pa gen chans sove si yon machin ta frape l fò konsa. Petèt se kapab yon mirak, se Bondye ki bay ti pitit sa lavi men afòs machin sa te ye la, menm ke se yon granmoun li ta frape, m pa rete kwè t ap gen lavi. So videyo sa se jis pou m konseye w ou menm ki paran, toujou kenbe timoun ou yo yon fason pou yo pa viktim sitou lè y ap pran lari. Ann gade la, machin ki t ap vini oblije ap pase sou kote paske machin yo sanse bloke lari an la. Epi tout moun ap gade si pitit lan pa gen anyen, ondirè ke li pa t gen anyen. Pa bliye kite yon kòmantè pou di ant chofè a oubyen ti pitit la kiyès ki te gen tò nan 2 moun sa yo anba videyo a. Mèsi paske w te pran tan pou te gade videyo a, pa bliye peze bouton abòne a pou w ka jwenn tout dènye videyo nou yo.